Genyen 4 tip de moun ou kapab genyen nan antouraj ou. Sa trè enpòtan, l ap sèvi w pou lavi paske tout moun gen chans pou genyen moun sa yo nan antouraj ou. Men si w konsyan de sa, si w konnen kisa ke yo ye, at least ou kapab mete w nan kondisyon pou jere sitiyasyon an. E lè nou di jere sitiyasyon an, se paske nan sèten ka, se pa de moun ke w kapab jis koupe le pon ansanm avèk yo definitivman, donk se de moun ke ou oblije viv ansanm avèk yo, paske ou kapab jwenn yo tout kote, ou kapab jwenn yo nan fanmi w, nan zanmi w, pami kòlèg de travay ou, e pafwa menm nan yon ekip ke ou genyen. Donk sa a trè enpòtan, rete branche e nou pral pataje avè w ki 4 tip de moun sa yo ke w kapab jwenn nan antouraj ou, nan lavi w kounye a menm. Yon gran salu a ou menm k ap gade n nan moman sa a. Se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou sou chanèl pa w lan, Analize pou w wè. Nou di byenveni a nou tout. Anchante a ou menm ki nouvo, ki ap gade nou pou yon premyè fwa. N ap di mèsi a tout abòne nou yo, mèsi a ou menm ki like, mèsi a ou menm ki kite kòmantè e ki pataje videyo nou yo. Avec vous c'est Emmanuel Alcide, c'est un heureux privilège de vous avoir encore une fois. Let's go! Yon lòt fwa, n ap salye nou trè fò e n ap di nou toujou sonje ke lè nou trè aktif sou chanèl sa, nou kapab genyen de prim, nou kapab genyen lajan kach, donk sa trè enpòtan. E veye aske e klòch de notifikasyon ou aktive yon fason depi yon nouvo videyo pibliye, konsa ou kapab gentan jwenn notifikasyon an e pou kapab premye moun ki kòmante oubyen premye moun ki fè yon rezime kèlkonk. Ou di mwens ou kapab toujou sou chanèl lan antanke yon moun ki abòne e ou trè aktif, ou toujou kòmante, like, pataje videyo nou yo, ankouraje nou. Donk ou kapab genyen tout kalite prim e menm lajan kach tou avèk chanèl pa w lan Analize pou wè. Jan nou di an, nou pral antre nan 4 tip de moun ke w kapab genyen nan antouraj ou, ki kapab nan lavi w. E san pran twòp tan, let's jump into it. 4 tip de moun ou kapab genyen nan antouraj ou, ou kapab genyen nan lavi w kounye a ki enpòtan pou konnen. Premye kalite moun nan oubyen premye tip de moun nan se yon moun soustraktif. Se de moun ki soustraktif. Nou renmen pou anglè an di subtractor e pou fransè a nou di soustracteur. Donk moun sa yo, kisa yo fè? Yo soustrè. Yo fè soustraksyon nan lavi w. Se de moun ki toujou vin pran yon bagay nan ou menm, ki toujou vin pran yon bagay nan men w, ki toujou bezwen yon bagay nan men w. Le pli souvan, yo bezwen yon sèvis ou. E moun sa yo soustrè w tou nan sans ke se de moun ki diminye enèji ou, paske le pli souvan enèji yo negatif. Donk moun nan kapab konsa mechamman ansanm avèk ou, men moun nan kapab konsa tou inosamman san ke l pa konnen, piske li pa devlope tèt li, li gen yon konpòteman toksik, li genyen yon atitid ki vrèman negatif sou tout sans. Donk se de moun ki ap bese enèji ou, ki ap diminye enèji ou, se de moun ki ap soustrè ou nan elan ou, ki ap diminye ou sou kous ou, pakou ou, sou reyalizasyon ou nan tout sans. Se de moun ki kapab toujou ap dekouraje ou nan sa ke w vle fè oubyen nan sa ke w ap fè oubyen nan sa ke w vle antreprann, oubyen ki jis pa ankouraje w tou. Se de moun tou ki kapab toujou twouve ke ou panse twò wo, ou ale twò wo. Yo vle ke ou diminye entansite an, ou diminye, ou konprann, nivo an. Donk moun sa yo, yo soustrè nan ou menm, yo soustrè nan kapasite w, yo soustrè, ou konprann, nan vizyon w, nan dezi w, nan anbisyon ke w genyen pou fè yon bagay pozitif. Moun sa yo le pli souvan, yo pa kwè nan ou. Se de moun tou, ou kapab santi ke ou trè epwize aprè ke ou fin otou de yo oubyen pandan ke ou otou de yo. Dezyèm tip de moun nan. Dezyèm tip de moun ke w kapab genyen nan antouraj ou oubyen nan lavi w, se yon divizè. An anglè, divider. La nou ka gentan fè yon ide. Divizè lan, se de moun ki vin divize. Moun sa yo, ou kapab souvan jwenn yo vle pozisyone yo ant ou menm avèk relasyon ke w genyen avèk lòt moun. Pafwa ou kapab sezi, ou kapab wè yo vle mete yo ant ou menm avèk madanm ou, ant ou menm avèk pitit ou, ant ou menm avèk yon bon zanmi w, ant ou menm avèk yon kontak ke w genyen depi lontan. Donk moun sa yo se de divizè. Ou kapab jwenn tou moun sa yo, se de moun ki vle mete yo ant ou menm avèk de bòn zide oubyen de bòn reyalizasyon ke w genyen. Donk se de moun ki kapab dekouraje w nan yon ide ke w genyen, epi apre sa w ka sezi wè moun sa l al aplike ide an, oubyen l al vann ide an, oubyen li pran ide an pou li menm, pou l fè l pase pou ide pa l. Donk ou kapab sezi wè moun ki aji konsa nan antouraj ou. Se de bagay ki trè enpòtan ke w dwe konnen. Lòt sans toujou, divizè an, si li nan antouraj imedya ou oubyen si li fè pati de yon ekip ke w genyen, li ap trè difisil pou regwoupe tout moun otou de ou. Donk li trè difisil pou bati yon espri dekip solid ansanm avèk moun sa a, swa ki nan antouraj ou an oubyen ki nan ekip ou an. L ap trè difisil pou bati espri dekip solid ke w bezwen an pou kapab rive jwenn rezilta ke w bezwen an. E sa li trè enpòtan. E gran akonplisman mande plizyè moun, ou pa ka fè yon gran akonplisman vre pou kont ou, li mande plizyè moun avè w. W ap wè sa nan tout nivo, kèlkeswa nivo ke w pran l lan, menm a nivo espirityèl, li mande tout yon ekip. Se youn nan pati tou ki trè difisil, se arive fòme, genyen yon ekip ki vrèman vo lapèn, ki vrèman kapab youn pouse lòt pou siksè, youn ap bay rezilta pou kontribye a siksè tout gwoup la oubyen a siksè youn lòt. Li trè difisil e se yon bagay ki trè enpòtan nan siksè ke w vle fè an. Donk, ou ka jwenn yon moun ki se yon divizè, swa ki nan antouraj ou, swa ki yon zanmi, swa ki yon fanmi, oubyen swa ki nan ekip lan, ki vrèman rann pwosesis sa vrèman difisil pou rive atenn. Donk sa, se yon bagay ou dwe konsyan de li, ou dwe pridan pou konnen ki tip de moun ki otou de ou. Twazyèm tip de moun ki kapab nan antouraj ou oubyen ki kapab nan lavi ou, se yon adisyonè. An anglè, adder. Yon moun ki vin adisyone nan lavi w. Moun sa, li se yon benediksyon pou ou si w genyen l nan antouraj ou oubyen si w genyen l nan lavi w. Moun sa, li toujou pote yon bagay anplis pou ou nan lavi w. Se de moun ki konsa avè w. Ey, ou pa li liv sa a? Ey, ou pa prale nan seminè sa a? M ap peye tikè pou ou. Ou pa eseye tèl bagay nan biznis ou? Gen tèl pwodui, gen tèl sèvis, li t ap bon pou ou nan biznis ou an, ou pa tande pale de li. Eseye fè tèl bagay. Ou, men tèl ide ou ta kapab fè. Ou, sa se yon bèl ide ke w genyen. An! Donk, moun sa li toujou pote yon bagay anplis nan ou. Moun sa ap ankouraje ide ke w genyen. Ou, se yon bèl ide sa ye. Kòman ou kapab reyalize l byen? O, m ta renmen ke w fè siksè ladan l. Donk, moun sa la, li gentan ajoute nan chalè ou, nan enèji ou. E pafwa tou, menm si ke se ta yon ide ke li kontrè ansanm avèk li, li kapab fran ansanm avèk ou pou l di w, a non, mwen menm, ide sa a, m pa wè l byen non mwen menm. M ta renmen ke w trè pridan ansanm avèk li, e si tout fwa tou, paske se zanmi m ou ye, si gen yon bagay ke m kapab fè pou m ede w, si tout bon w vle ale ladan l, ou vle eseye l, enben kanmenm mwen prè pou m ofri w èd mwen. Moun sa a, li toujou ap ajoute yon bagay nan lavi w. Moun sa a se yon adisyonè. E se de moun ki vrèman trè enpòtan pou w konnen, pou w konsyan e remake moun sa yo, e pou w kapab kenbe yo fò nan lavi w. Katriyèm tip de moun ke w kapab genyen nan antouraj ou oubyen nan lavi w, ki enpòtan pou w konnen, se miltiplikatè, se de miltiplikatè. Moun sa yo, yo fè miltiplikasyon nan lavi w. An anglè, multiplier. Moun sa yo, yo miltipliye bagay nan lavi w. Ou pa konn rann ou kont, d'une façon ou d'une autre, gen de moun, lè w rankontre avèk yo, oubyen lè w mete w ansanm avèk yo, nan lavi w, nan pakou ou, ou gen tandans tout sa w fè miltipliye, panse w yo miltipliye, ou gen 2, 3, 4 panse anplis, enèji w miltipliye 2, 3, 4, 5 fwa plis. reyalizasyon yo miltipliye 2, 3, 4 fwa plis, paske li kapab ede w, li kapab vini yon bra anplis pou ede w, sa fè ke ou reyalize plis bagay. Sèvo miltipliye 2 fwa plis, paske avèk moun sa a, ou gen yon sèvo anplis k ap ede w panse. Konsa, dikou, panse w yo vin 2, 3, 4, 5 fwa plis, paske moun sa a, l ap pote de zide pou ou, l ap miltipliye ide w yo. E reyalizasyon yo tou kapab miltipliye, paske moun sa a tou, le pli souvan, li kapab ede w. Ou wè sa m di w, piske li ede w, ou kapab reyalize plis bagay. Donk, moun sa a, se miltiplikatè ke l ye nan lavi w. E pafwa gen de moun ki konsa menm, se pa sèl avèk ou menm, men avèk plizyè moun, kèlkeswa kote ke l pase, bagay yo miltipliye. Moun miltipliye, moun vin 4 fwa pi saj, moun vin 4 fwa pi pozitif, moun vin wè bagay yo 4 fwa pi klè. Donk, se de moun ki se de miltiplikatè, e moun sa yo trè enpòtan, ou bezwen 2, 3 moun konsa nan lavi w pou kontribye nan siksè w. Se trè enpòtan pou konsyan e konprann e pou kapab idantifye chak tip de moun sa yo nan antouraj ou. E konsa, li ou menm, ou kapab konnen kijan ke w ap jere l, paske jan nou te di w okòmansman an, nan majorite dè ka, se pa de moun ke ou kapab jis koupe pon an ansanm avèk yo, ou kraze pon sa, ou di ke w pa nan kenn relasyon ansanm avèk yo, paske se de moun ke w kapab jwenn tout kote, nan fwaye, nan fanmi, nan zanmi, nan legliz, nan travay. Donk, li kapab vrèman difisil pou ou si w pa konn kijan pou w jere sa, e pi katastwofik toujou si w pa menm konsyan de sa, ou pa menm ka idantifye ki moun ki kiyès nan lavi w. Donk, se de moun ke ou oblije viv ansanm avèk yo, men si ke ou konsyan, ou kapab genyen tout yon fason pou w kapab minimize enpak ki merite minimize e pou w kapab ogmante, miltipliye enpak tou ki merite miltipliye nan lavi w. Kounya la, nou poko ka kite w ale konsa. Lè w fin tande tout sa yo, ou ka kòmanse ap pase nan tèt ou pou w ap reflechi pou w di, An, kiyès ki kisa nan antouraj mwen? Ou ka kòmanse ap reflechi a tout kalite moun, tout moun ki nan antouraj ou, fanmi, zanmi, pwòch, vwazen, tou sa, pou w wè, en, kiyès ki kisa nan lavi w. Nou konprann sa, donk li byen pou fè sa. Men sa ki pi enpòtan ke nou ta konsidere, nou ta konseye w fè, se gade ou menm pou tèt pa w, kisa ke ou ye nan lavi lòt moun. Èske ou se yon soustraktè, hein, yon moun ki soustraktif? Èske ou se yon divizè? Èske ou se yon adisyonè, yon adder? Èske ou se yon miltiplikatè, yon multiplier, yon moun ki ap miltipliye, hein, byenfè bagay yo nan lavi moun? Se sa ki ta pi bon, pi onorab, ki nan yon pi gwo dimansyon pou ta fè, se si ou menm ou gade pou tèt pa w, kisa ke w kapab ye, ki tip de moun ke ou ye nan lavi lòt moun ke w fè pati yo, oubyen lòt moun ke ou nan antouraj yo. Sa li trè enpòtan. Epi kounye a, si w onèt ansanm a tèt ou, ou santi ke ou ta tonbe nan kategori ki rann ke ou pa twò fyè de tèt ou, oubyen ki ta fè ke w santi ke ou pa twò alèz, li bon tou. Paske sa k fè ke li bon, sè ke ou konsyan, sè ke omwen ou kapab fè yon retwospeksyon sou tèt ou pou w wè ou menm, lavi ou, pou wè konpòtman ou, atitid ou, pou wè ou menm ki tip de moun ke ou ye nan lavi lòt moun, olye ke pou w ap gade sèlman ki tip de moun ki ke w genyen nan lavi ou. Donk, si ou kapab wè sa, se deja yon gran pa, paske si ou ka konsyan de sa, se ke ou ka chanje sa, e ou kapab chanje sa atravè kwasans pèsonèl, personal growth, ki enpòtan ke nou ankouraje tout moun fè pandan tout lavi yo. Li sèlman sifi pou pran yon desizyon pou devlope tèt ou, epi w ap kapab chanje atitid sa, w ap kapab chanje kategori an, e nou kwè ke w ap santi w nètman byen, paske sa ke nou ba ou yo se bagay ki pou fè w santi yon plenitid de ou menm, e pou santi w vrèman alèz pou viv byen, e pou santi ke ou vrèman akonpli siksè nan lavi w. Donk, Pran desizyon jodi an pou devlopman pèsonèl ou e pou kapab vini yon meyè vèsyon pou ou menm, pou fanmi ou e pou tout antouraj ou, pou tout moun ke w fè pati nan lavi yo. Se sa ke nou te pote pou ou nan videyo sa a, e si egzakteman li pote yon valè pou ou, pataje videyo an pou yon lòt moun kapab pwofite de li tou. Disi la, n ap di ou a plis, n ap wè nan yon pwochèn videyo, e ou menm, kontinye analize pou w wè.